Plus de 80 films à son actif. Artiste pluridimensionnel, regard perçant, mannequin dans l'âme. Né le 8 août 1968, Jimmy Jean-Louis est cet Haïtien qui fait flotter notre bicolore partout à travers le monde. Bon, ben, non m se Jimmy Jean-Louis. Mwen fèt Petyonvil, donk ayisyen natif natal. Men de tanzantan m klame Benè paske paran m se Benè yo sòti. Donk, mwen se yon aktè k ap evolye nan mond sinematografik lan, ke se swa Ozetazini, an Frans, an Afrik, enpe an Ayiti, lè m kapab. E sa m eseye fè le plis ke tout bagay, se eseye byen reprezante Ayiti dans le monde entier. Son enfance n'a pas été de tout repos. À l'âge de 12 ans, Jimmy part rejoindre à Paris sa mère qui est femme de ménage depuis 7 années. La famille s'installe à Choisy-le-Roi dans le Val-de-Marne où il grandit et fait ses études. J'avais une enfance assez simple, voire même défavorisée par rapport à la majorité. Dans une maison sans eau potable, sans électricité. C'est les aléas de, j'allais dire des accidents, mais c'est pas vraiment des accidents parce que mes parents se sont beaucoup battus pour essayer d'avoir un futur meilleur pour moi et mes frères et sœurs. Donc c'est de Haïti ke nou travèse en France, à Paris, kote ke paran m travay trè trè dur pou yo kapab ba nou ti kras edikasyon. 6 ans plus tard, ses parents décident de rentrer en Haïti, tandis que le jeune Jimmy choisit de rester en France. Squattant des appartements vides, il suit des cours à l'Académie internationale de danse, puis travaille comme danseur dans des émissions de Patrick Sébastien et de Michel Drucker. Par la suite, il part vivre à Barcelone, où il rejoint le groupe de théâtre musical du cabaret La Belle Époque. Il devient aussi mannequin, mais après 3 ans de travail qui était devenu pour lui routinier, il quitte l'Espagne et se rend en Italie, où il continue sa carrière de mannequin. Se faire accepter dans des milieux toujours hostiles à l'homme qu'il représentait, tel était le défi qui se révélait à lui. Menm avèk ti kras edikasyon ke m jwenn nan, li pèmèt mwen vin vole un petit peu partout dans le monde pou m chèche pou tèt pa m kiyès mwen ye, kisa m ta renmen fè. Donk mwen kòmanse pa la danse, le théâtre, le mannequinat, jiskaske m vin tonbe nan sinema. Men se pa tout bagay ki te fasil paske mwen te rankontre plizyè baryè, plizyè pòt ki te fèmen nan devan zye m. M te gen anpil difikilte pou moun aksepte m de kiyès mwen ye, kote m sòti antan k Ayisyen sitou. Donk m te oblije adapte m a tout sitiyasyon e sa nan tout peyi kote m pase. Lè m an Frans, m ap adapte m, lè m Ozetazini, m ap adapte m, lè m an Espay, m adapte m. Donk, wè, m panse ke m fè yon vi ke se adapte m, ke m ap adapte m pou m eseye fè moun konprann kiyès mwen ye. Men nan mòd adaptasyon sa a, mwen aprann anpil bagay ki vin ban m anpil fòs pou tèt pa m, ki mennen m kote m ye kounye a. Il reste environ un an en Italie avant de s'embarquer pour l'Afrique du Sud. Là, il fait la rencontre d'un personnage qui allait marquer sa vie à tout jamais. Il était enfin prêt à repousser ses limites définitivement et s'assumer pleinement. Nelson Mandela, une personne que j'ai pu rencontrer, avec qui j'ai pu discuter, et ça m'a donné beaucoup de force. Parce que en tant que gamin, j'ai beaucoup lu de Mandela, j'ai beaucoup appris de Mandela, et c'était un des héros qu'on s'imaginait de temps passé, alors qu'il était encore vivant, il était en prison. Et d'avoir eu cette rencontre avec lui, ça m'a quand même donné un mini déclic de ce qui était possible à faire. C'est-à-dire que si moi, petit gamin venant d'Haïti, j'avais cette possibilité de rencontrer cette personne aussi grande comme Nelson Mandela, je me suis dit que il n'y a pas grand-chose qui va m'arrêter, quoi. Donc maintenant, c'est vraiment à moi de continuer à avancer et de tout le temps me donner la force de se dire que ce que je veux accomplir est possible. Malgré tous les non que je vais sûrement rencontrer, malgré toutes les portes qui vont se claquer devant moi, malgré toutes les incompréhensions que j'aurai vis-à-vis de la personne que je suis, surtout en tant qu'Haïtien, parce qu'on sait que malheureusement, il y a des on-dit sur Haïti qui ne sont pas nécessairement positifs quand on est à l'extérieur d'Haïti. Et en tant qu'Haïtien, pour assumer ça, ça reste très difficile. Et ça, c'est quelque chose que j'ai toujours assumé. J'ai jamais eu honte ou peur de dire que je viens d'Haïti. Et une fois que j'ai commencé vraiment à assumer ça à 100%, bon ben là, je pense que ça m'a donné plus de force que de problèmes. Après ce séjour, Jimmy Jean-Louis revient en Europe et s'installe à Londres. Il y passe 3 ans, travaillant toujours dans le mannequinat. De là, il se rend ensuite à Hollywood en 1998. Who told you to do it? They have my family. Who has your family? I was promised no harm will come to them. Who told you to do it? Stop it! Colonel Sadi. I am one of many who give him information. About who? Information about who? Après avoir rencontré beaucoup de difficultés à Los Angeles, il enchaîne quelques films indépendants, puis il tourne un film avec un acteur très apprécié en Haïti. Le premier vrai mini-rôle, c'était avec Jean-Claude Van Damme dans un film qui s'appelait Derail, Point d'impact. C'était en 2000, il me semble. On a tourné en Bulgarie. Et là, j'ai eu l'occasion de passer 2 mois, mais fantastiques, avec Jean-Claude Van Damme. Ce rôle lui a ouvert les portes des studios. Puis après, ça s'est enchaîné, pas facilement, parce que rien n'est facile à Hollywood, mais après, ça a pu s'enchaîner. Donc, j'ai fait Les Larmes du Soleil avec Bruce Willis, j'ai fait Hollywood Homicide avec Harrison Ford, j'ai fait Monster in Law avec Jennifer Lopez et Jane Fonda, puis après, bien sûr, Phat Girlz avec Mo'Nique. We quit. He's a doctor. From Nigeria. Oh my God, girl, look, he's getting out the pool. I am Tunde Jonathan. What is your name? Me? Her? Yes, her. What the hell is my name? À Hollywood, rien n'est facile. Les acteurs doivent se battre pour chaque rôle. Jimmy Jean-Louis a dû batailler pour y faire son trou. Pou chak wòl ke m jwe, an jeneral, gen yon batay ki fèt pou m jwenn wòl sa yo. Yo pa janm ba w wòl konsa. Byen sûr ke m rive a yon sèten nivo ke de tanzantan yo kapab ban m wòl lan, men pandan les 15 premières années de karyè mwen, se te anpil batay. Ou rive nan yon room kote ke kapab gen nenpòt 15, 20 lòt nèg ki vle menm wòl lan, alò ke ou konn tout chak nèg sa yo, paske chak nèg ke ou konn wè nan televizyon, ke chak nèg sa yo kapab fè wòl ke m ap eseye jwenn nan. Jiska prezan, pou ke m jwenn yon bon wòl, fò m pase yon odisyon, e anfas mwen kapab gen lòt moun ki trè trè koni, tèl ke les Djimon Hounsou, Adewale ou Idris Elba. Donk fò w kapab mete w a yon sèten nivo ke ou bay yon bagay ki tèlman espesyal ki fè ke moun yo chwazi w olye ke yo chwazi youn nan nèg sa yo. Jimmy, c'est aussi l'Haïtien de la série Heroes, une prestation qui l'aura révélé au grand public. Bien que cette expérience fasse partie de ses plus belles pages, d'autres films l'ont rendu plus fier. J'ai beaucoup de fierté dans beaucoup de ces projets, parce que très souvent, j'incarne des personnages haïtiens dans ces projets. Il y a un film très peu connu qui s'appelle The Game of Their Lives. C'est un film qui retrace un match historique entre les États-Unis et l'Angleterre durant la Coupe du Monde de 1950, où dans l'équipe américaine, il y avait un joueur haïtien du nom de Joe Gaetjens. Et moi, j'ai joué ce personnage, Joe Gaetjens. C'est un film qu'on a tourné au Brésil. Moi qui adore le foot, donc pour moi, ça, c'était une expérience merveilleuse. Donc, il y a ce film-là. We'll be leaving for Brazil in 6 days. Brésil? On va aller au Brésil? One problem. My job. You'll be getting $100 a week. I'm in. Yeah? All right. So, I'm in, I'm in. Le phénomène Heroes, l'haïtien de Heroes, ça c'est, bien sûr, c'est un rôle qui a marqué le monde entier, donc je suis très fier de ça. Je suis aussi fier de ces petits films que j'ai faits en Haïti, tels que Le Président a-t-il le sida ou voire même Cousine, parce que voilà, ce sont des films qui m'ont parlé à moi. J'ai pu faire ça dans mon pays à moi, donc je suis très, très fier. C'est vrai que s'il y en a un qui doit vraiment sortir du lot, c'est sûrement Toussaint Louverture. Par rapport à la personne, par rapport à ce que représente Toussaint Louverture, par rapport à ce que Haïti a fait pendant cette période, par rapport à cette porte que Haïti a pu ouvrir pour le monde entier, la porte de la libération, la porte de l'égalité des hommes, parce qu'à partir de cette expérience, à partir de cette révolution, tous les autres pays du monde ont pu croire en cette égalité. Toussaint Louverture est une production de France Zobda, qui a été réalisée par Philippe Young avec la collaboration d'Alain Foy, l'auteur d'une biographie de Toussaint Louverture en 2007. Elle fut tournée en France et en Martinique et dure 180 minutes. Lors de sa première diffusion sur France 2, plus de 3 millions de téléspectateurs furent au rendez-vous. Ils forcent nos lignes par le sud. Au cours du 20e Festival de cinéma Pan African Film le 21 février, le film a reçu trois prix. Prix du meilleur film, prix du public et prix du meilleur acteur pour l'Haïtien Jimmy Jean-Louis. C'est la France entière qui vient à Saint-Domingue. Jimmy n'a pas toujours été un Haïtien aux yeux des siens. Il a fallu des projets locaux pour convaincre la majorité. Pour un peuple souvent méprisé et maltraité, voir un Haïtien atteindre ce niveau ne peut générer que de la fierté. Se vre ke o debi lè m te retounen bò isit, moun yo pa t vle kwè se Ayisyen m te ye, paske yo di m, wè, nèg sa ap jwe nan fim Hollywood, se pa Ayisyen li ye. Yo panse petèt m te Nijeryen sitou. Sitou avèk fim ke m te fè sou Nijerya ki rele Fat Girls avèk Mo'Nique, kote ke m te jwe yon doktè nijeryen. E se vre ke nan epòk sa, prèske majorite fim ke m te jwe yo, m te jwe pèsonaj ki pa t ayisyen. Les Larmes du Soleil, pèsonaj lan pa t ayisyen. Nan Derailed, pèsonaj avèk Jean-Claude Van Damme, pèsonaj lan pa t ayisyen. Donk, wè, pa t gen anpil moun ki te konnen m. Men m panse ke fim ki vin fè ke Ayisyen yo idantifye avè m antanke Ayisyen, se lè m vin fè Cousine et le président a-t-il le sida an Ayiti. Kote ke m pale kreyòl pou yo e kote ke yo wè ke, bon, men se Ayisyen m ye. Donk, apati de la, tout bagay yo te chanje. Donk, yo vrèman aksepte m. E se vre ke antanke Ayisyen k ap evolye à l'étranger, d'avoir un accueil aussi chaleureux à chaque fois que tu reviens dans ton pays, c'est vrai que ça te fait du bien, quoi. Ça te pousse à plus travailler encore, pour avoir plus de fierté quand tu reviens, et aussi pour continuer à représenter le pays. Pou mwen, se yon devwa li ye pou m retounen Ayiti. E se vre ke si m te gen posibilite rete plis de tan an Ayiti, m t ap fè l. Se jis ke malerezman, mwen nan yon domèn ki pa vrèman pèmèt mwen fonksyone pwòpreman bò isit lan. Donk, nou gen anpil pwoblèm, pwoblèm de estrikti, pwoblèm de sinema, pwoblèm de pirataj, pwoblèm, donk nou gen anpil pwoblèm nan peyi an ke nou poko vrèman jwenn solisyon pou yo. Men si nou kòmanse jwenn solisyon, m panse ke m ap vin bò isit lan de pli zan pli souvan. L'acteur de 50 ans continue son chemin dans l'industrie. Ses projets sont légion et vu l'énergie qu'il fait montre, c'est parti pour durer. Thing I want to know, and then I will kill you. M toujou ap travay sou kèlke pwojè an menm tan. La, m gen 2 pwojè de film ki sipoze sòti trè vit. Youn ke m fin tounen o mwa de desanm nan e o mwa de novanm ki s'appelle Rattlesnakes, kote ke m pwodui l e m jwe ladan l tou. Epi, an se moman la, m gen yon TV show ki s'appelle Claws sou chèn TNT a. Sa se yon show ameriken ki sou dezyèm sezon l. Premye sezon an te trè trè byen mache. Kounye a n ap fè dezyèm sezon an. Kote ke m jwe jisteman yon doktè ayisyen, yon jinekològ ayisyen. Epi sinon gen lòt pwojè an preparasyon osi ke m ap fè. Jimmy Jean-Louis, c'est une carrière d'acteur, de top modèle et de danseur professionnel. Il a performé dans différents pays, dont la France, l'Afrique du Sud, l'Espagne et l'Angleterre. Dans les années 90, il s'est rendu à Los Angeles, débuta dans des films indépendants, puis joua dans des grosses productions auprès de grandes figures hollywoodiennes comme Harrison Ford et Bruce Willis. Ici en Haïti, on croise les doigts pour que notre Jimmy continue de briller de mille feux. Bon, a tout moun ki t ap gade ti entèvyou sa, ben, mwen trè kontan du fait ke nou pran ti tan pou nou swiv sa ke m te gen pou m di yo. Petèt ke kounye a nou konn un petit peu plus de mwen menm. Si nou bezwen konn plis, m ta envite nou al sou rezo sosyo yo, ke se swa Instagram, Twitter, Facebook, kote ou kapab jwenn mwen sou non de Jimmy Jean-Louis ou Haitian Hero. Epi, ben, à très vite, j'espère. Ok? Kenbe rèd, pa moli. Nou konnen ke se nan travay lan ke n ap jwenn reyisit. Donk, pou tout jenès k ap gade m yo, kontinye travay. Pa sousye nou de reyisit lan, paske reyisit lan ap vin pou kont li. Travay, travay, travay.